L'ONM, qui est l'Office national de la migration, li okipe l justement de l'accueil des migrants et également de la réinsertion de ces migrants, mais également nou genyen pou objektif pou ke nou batay contre, je dirais, des déplacés internes, lè m di contre des déplacés internes, sa vle di se deplasman moun sa yo, kote ke ONM di li klè, li enpòtan, fòk li asiste moun yo pou pèmèt ke pandan deplasman an, yo menm yo rive jwenn dekwa jisteman pou yo kapab nouri tèt yo, dekwa pou yo kapab pwoteje tèt yo. E se nan sans sa maten an, ONM ap fè deplasman an pou li ale o nivo de meri Site Solèy. Nou konnen swit a de gang rivo jisteman ki t ap toke kòn yo o nivo de komin sa a, ebyen gen anpil moun ki te oblije deplase pou al refijye tèt yo o nivo de la mairie de Cité Soleil. Donk moun sa yo se de moun vilnerab, de moun ki an sitiyasyon difisil, e jan prezidan repiblik la enstwi nou, nou menm direktè jenero yo, fòk nou alekout de la popilasyon nan sa ki konsène nou, fòk nou prè pou nou kapab reponn a tout egzijans popilasyon an. Donk se nan sans sa, maten an a 11 è, n ap debake nan meri an, byen antandi, nou pale avèk majistra yo, yo menm tou k ap prepare on akèy pou nou, yo menm tou ki te responsab pou yo anrejistre nonb de deplase yo, e konsa n a va genyen pou nou distribiye on kit konplè, sa vle di ki konpoze des éléments, je dirais, hygiéniques et des éléments alimentaires. Donk nou panse ke se maten an a 11 è n ap genyen pou nou kapab kòmanse fè distribisyon kit sa. Se pou 100 fanmi sèlman nou gen kit oubyen se 100 fanmi sèlman ki loje pou moman n ap pale la nan lokal meri a? Genyen plis de 125 fanmi ki yo menm loje nan meri an. Nou gen anviwon 90 timoun ki maten an tou pral resevwa valiz, y ap resevwa soulye, y ap resevwa, bon, ann di mye se yon kit skolè. Sa vle di non sèlman gen valiz, gen soulye, men konsa tou w ap jwenn kaye, plim, gen kreyon, genyen gòm, wè. E la m panse ke se biwo vrèman de la première dame ki panse a sa, paske lè nou te fè yo part de sa, yo pa t gen gran mwayen, men yo te pwofite pou te kapab pèmèt ke ONM te jwenn valiz avèk soulye pou kapab distribiye nan okazyon difisil sa. Mizapa de gwoup fanmi sa ki loje pou moman n ap pale la nan lokal meri an, pa gen lòt gwoup moun ki lòt kote ki t ap kouri pou zak ensekirite anndan site a ke n lokalize? Bon, pwobableman genyen, paske enfòmasyon ke n te genyen dans un premier temps, e anpil, anpil, anpil moun te plis kon milye ki te kite zòn tankou Bwa Nèf, Pwojè Dwouya, katye Boston, jisteman pou te kapab kache po yo, ke se swa nan zòn Sat, ke se swa nan zòn Tebo, sou wout nasyonal nimewo 1, nou te aprann la, vreman te gen anpil, anpil moun ki te refijye la. Men nou menm, nou repètorye plis de 125 fanmi, comme je disais tantôt, au niveau de la mairie de Cité Soleil, nan lakou a, se la yo ye, se la yo pase tout tan yo. Ebyen, nou deside pou n al pote kole, pandan ke lòt yo tou, piske nou pa kab rive lokalize yo, e jan sa ta dwe fèt, èske se kay fanmi yo ale oubyen quelque part d'autre, donk nou plis ale vè sila yo ki regwoupe yo au niveau de la mairie, asireman ki bezwen èd Leta a. E jan m di an, Prezidan Jovenel Moïse, li menm, pase des instructions formelles à tout direktè jenero yo, en ce qui les concerne chacun, pou ke yo toujou mete yo à l'écoute de cette population. Lè ke n fin fè jan de distribisyon sa yo, kisa nou fè kòm swivi pou n konnen si moun sa yo kite espas la, yo tounen kote yo t ap viv lan e kòman y ap viv? Gen sa? Bon, ou konnen ONM, jan m di w lan, li travay avèk les déplacés internes, li responsab également de la question migratoire en Haïti. Maintenant, c'est vrai qu'au niveau de l'ONM, nous avons une équipe de suivi, mais cette équipe de suivi travaille surtout avec les migrants, ceux qui nous viennent de Bahamas, de lòt peyi etranje yo, ok? Donk, ekip swivi nou an plis travay avèk yo. Men pou ce qui a trait aux déplacés internes, nou kapab sèlman rive asiste yo, pèmèt ke yo jwenn dekwa pandan yo nan moman sa a, pou yo kapab nouri tèt yo e pran swen kò yo. Kit alimantè sa ap pèmèt yo fè konbyen jou, daprè ou menm, direktè? Bon, se yon kit alimantè ki gen ladan li, alò, se yon kit konplè, kòm mwen te di talè lan, li pa sèlman alimantè, paske genyen dè eleman ijyenik egalman ke nou mete nan kit lan, sitou pou fi yo, nou konnen nan moman sa a ki kapab gen peryòd yo, donk nou prevwa jisteman nan kit sa a pou ke nou apresye kesyon sa a. Donk se yon kit konplè ki kapab dire moun nan, depandamman de fanmiy li, depandamman de nonb de moun ke fanmi an genyen, ok, li kapab fè 3 a 5 jou.